Bonjou, bonswa, bom dia a todos. Nan videyo sa, nou vin pale w de kisa w ap bezwen pou si w gen ide vini Brezil. Paske se yon kesyon anpil moun poze m e mwen vle reponn li an piblik olye reponn chak moun separeman ki pi difisil pou mwen menm ki deja pa gen tan. Si ou bezwen vin Brezil sou baz imanitè, kisa baz imanitè a vle di? Sa vle di yon viza imanitè se yon viza ke ou pa bezwen gen okenn lyen avèk fanmi Brezil bagay pou vin. Donk sa vle di kèlkeswa moun nan, e depi sitou ou aje de plis, ou ka aje de 18 an, ou ka sèlman jwenn yon randevou pou al depoze nan OIM epi pou gen viza w pou vin Brezil. Se sa k fè yo rele l imanitè. Donk sa vle di li diferan de regwoupman familyal. Si se imanitè, ou sèlman bezwen ou sèlman bezwen paspò ou, ok, sa se pou randevou a. Bon, alarigè paspò sèlman pou randevou a. Depi ou panse vwayaje, ou bezwen mete ekstrè dachiv ou ok. Tankou lè m di ok, legalize ekstrè dachiv lan. E petèt se nan legalizasyon an ou pral konnen ke ekstrè dachiv ou an li gen pwoblèm, sitou l mande jijman tou sa. Donk sa vle di ou bezwen fè sa. E m gentan bay 2 bagay la. Paspò pou randevou, ekstrè dachiv ou dwe ok. Pa bliye ekstrè dachiv lan se pa pou randevou an. E twazyèm bagay, ou pral bezwen fè yon rezèvasyon. Sa se aprè ou fin jwenn randevou a, rezèvasyon biyè. Mwen menm, lè yon kliyan fè l lakay mwen, e fè randevou a lakay mwen, m tou ba li rezèvasyon an. Ok, pou jou l pral depoze a. E katriyèmman, ou pral bezwen kazye jidisyè. Donk kazye jidisyè a, li ka fèt swa DCPJ, ki enpe pi difisil, oubyen tribinal premyè enstans, ki se kote ki enpe fasil pou fè l lan, e mwen menm se la m fè yo pou kliyan m. Ok? Donk, e nou sou konbyen la? 4, 5 dokiman. E lòt dènyè dokiman, pou n fini pati sa a, w ap bezwen kòmsi peye frè viza a, ki se yon frè de 60 dola ameriken. Ok? Donk, w ap fè tout kopilasyon dokiman sa yo, epi pou w al depoze jou dat randevou w lan. Ok? Sa se pou imanitè. Ann ale kounye a pou regwoupman familyal. Se sa k fè yo rele l regwoupman familyal. Donk, ou dwe gen yon moun ki Brezil ki aplike pou ou. Moun sa a li menm, l ap bezwen ale nan katolyo avèk rezidans li pou l mete so sou li. Yo rele sa autenticação. Epi l ap remèt moun k ap fè demand lan pou li an. Si se mwen menm, m ap remèt mwen l. E mwen menm, m ap fè swivi an. Kounye a la, ou prale, OIM ap resevwa li. Ok? Donk, w ap bezwen mete so sou rezidans lan. W ap bezwen pyès moun Ayiti an ki se paspò l. E ou ka voye ekstrè l tou, men paspò a se san pa gen kondisyon pou pa voye paspò a, donk paspò a li fondamantal. W ap voye paspò, ekstrè, ok. Si se yon moun ou nan plasaj avè l, w ap bezwen ak konkibinaj. Pa bliye, li pa nesesè pou kòmanse dosye a, li kapab vini aprè pou jou pral depoze a, sa p ap enpeche randevou a sòti. Si w marye tou, ou kapab voye ak maryaj la, menm kritè. Donk, si w pa voye l, voye l, randevou ap sòti menm jan. Lè dosye a an mach, mwen menm sa, petèt chak ajans ka fè l yon jan. Mwen menm, men jan m fè l, lè dosye a fin an mach, yon mwa ou 2 mwa pandan l poko sòti, mwen menm m prepare tankou lèt envitasyon, si gen minè nan dosye a, otorizasyon migratwa, e deklarasyon ki di ke ou ka sipòte moun nan pou moun ka pa antre mennaj oubyen frè, epi tou pou mete tout dokiman sa yo ansanm avèk kopi rezidans, kopi paspò moun Brezil lan si l gen paspò, si paspò l pa espire ou pa, e si w gen yon kopi adrès, e tankou papye kouran oubyen dlo, pou mete tout ansanm pou voye yo pa DHL Ayiti. Pa bliye dokiman sa yo dwe ale pa DHL, piske se via orijinal yo bezwen. Ok? Donk lè dokiman sa yo rive nan men moun nan, jou randevou an li pral prezante yo. E moun Ayiti a, pa bliye l ap bezwen tou kazye jidisyè, ekstrè dachiv li dwe ok. Donk sa vle di menm sa m te di pou imanitè a, donk depi w panse vwayaje, ekstrè dachiv ou dwe nòmal. Donk w ap fè, w ap jere kesyon ekstrè dachiv lan, w ap fè kazye jidisyè tou. Si gen minè, w ap fè gad danfan, pa bliye li pa prizancharj ankò, ok, pa OIM refize prizanchaj li yo a plizyè, e nan plizyè ka. Donk w ap fè gad danfan ki dwe fèt tou nan tribinal premyè enstans. Ok? Donk, m di kazye jidisyè pou moun Ayiti a, ekstrè dachiv moun nan, gad danfan, si se yon moun k ap antre mennaj moun Ayiti a ak konkibinaj, si l pa t ko fè l, e ki pou di ke ou nan plasaj a moun nan. Si e sou baz maryaj, ak maryaj lan dwe legalize, ok? M renmen lè kòm jan fransè a di a, durement legalize, ok? Kisa ankò? Frè viza a, ki se 100 dola, ok? Imanitè se 60 dola, regwoupman familyal se 100 dola. Tout kòb sa yo dwe poze, dwe depoze nan Sogebank sou non moun k ap benefisye randevou a. Ok? Mwen byen si ke li non moun nan dwe mansyone sou fich la. Ok, donk ou fè sa yo, epi jou randevou, al depoze. Gon lòt bagay ankò, foto. Ke m pa t di nan kesyon imanitè a, l ap tou l ap tou valid pou toulède. Donk foto 5 pa 5 fòma paspò, fon blan. Donk gen anpil moun kòmsi e ki pa depoze pou ti pou ti detay sa, pou foto. Kesyon foto a li fondamantal. Donk e jounen jodi a OIM vin pi fasil nan kontèks ke li ou gen dwa foto gen dwa pa bon, li ba w opsyon ou vin depoze nan demen pou al refè foto a oubyen fè foto a anbasad la. Ok? E ou al akò pou fè foto a anbasad la. E men foto a li fondamantal. Se 5 pa 5, fon blan, epi fòma paspò. Dakò? Donk bout foto. Depi w fè sa yo, epi baton chokola, al depoze. M tou ba w sekrè, ajans k ap gade videyo a tou, m tou ba nou sekrè kòman pou nou voye moun yo al depoze pou yo pa tounen. Paske se konsa m fè l mwen menm. Epi, a la pwochèn! Chak moun ki abòne e avèk chanèl sa, mwen salye w. E yon moun ki poko abòne tou, m tou salye w paske w ap vin abòne aprè w gad videyo sa. Donk, pwofite, pran bon jan enfòmasyon pou n pa kite moun pase nou nan farin. Ok. Bon, m tou reponn kesyon sa, anpil moun ap poze m. Kilè k ap gen randevou? E se yon kesyon ke m pa ka reponn ou briskeman paske randevou depann de OIM. E pa menm Ayiti non. Paske enstans ki responsab pou randevou a li pa Ayiti, li a lechèl entènasyonal. Donk sa vle di randevou se veye n ap veye l menm jan ou menm w ap tann li, mwen menm m ap veye l pou m bay kliyan m sèvis. Ok? E si yon moun vle pran randevou, si yon moun vle pran randevou, ou dwe kòmsi prepare w e chèche ajans ou fè konfyans lan pou ba li l pran l pi vit ke posib. Poukisa? Lè randevou a tonbe a, ou pa gen moun k ap gen chans kòmsi menm pran apèl ou. M pa bezwen di w pou e lè sa pou ta voye paspò bay moun pou pran randevou pou ou. Donk se sa k fè, fòk ou eseye jere sa pi vit ke posib, ou bay moun nan. Kounye a la, si piske w fè ajans ou konfyans, li pi difisil pou moun sa a pase w nan jwèt. Donk l ap gentan prepare, epi tou lè gen randevou pou l ba ou sèvis. Ok. Fè anpil pridans paske gen anpil fake ajans deyò a k ap manje kòb nou, apre sa menm tande n p ap tande yo. E se sa k fè m ap tou swete nou e anpil pridans pou lè e lè n ap kòmsi chwazi ki ajans a ki ajans n ap sèvi. Ok, se te yon plezi. Pa bliye pou abòne, pataje videyo a, like, epi ede chèn sa a grandi. W ap jwenn videyo sa a sou YouTube tou. Ok, sou Facebook tou, paske tout se chèn nou. Just Migration, se nou k ap mennen nan moman an. Epi a la pwochèn.